Nou pa gen Leta Leyon. Lè wout la te kraze la, wout la te jis la. Ou wè kot wout la ye bòs la? Men wout la la. Li te vin la. Aprè l fin kraze, pa gen Leta k fè l pou nou. E nou menm ki fè sa alamen, ki antre la. Pa gen Leta la. Ou konprann menm? Ou wè nou menm? Nou konnen Leta gen pou l vin nan zòn nan. Lè eleksyon, e sèl lè eleksyon nou wè yo. Aprè sa nou pa wè moun ankò nan zòn nan. Pa gen Leta nan zòn nan. Ou konprann menm? Manje nou pa ka vann. Pra nou pa ka vann. Pra nou pa ka vann. Chabon nou pa ka vann. Moun ki sot anba ka moute la vin peye transpò depi yo vin la menm. Y al nan lòt mache. Nou menm e sa Leta ka fè pou nou sèlman, fè pwodui nou fè a vann. Men yo pa ban n kote pou nou vann li, pa gen mache, pa gen wout. Ok, men mwen sonje nan lè wout la te premye kraze a, kazèk la te mete yon ekip moun travay alamen pou kapab amelyore wout lan. E èske sa li te di an se te yon reyalite? Wi, e reyalite, e kazèk la k fè sa. E kazèk la k fè sa, e k te fè sa la. Misye bay moun kòb 6000 dola alamen fè sa. Men dat sa a, kot Leta? Kazèk la pa Leta. Kazèk la yon kazèk li ye. Lè Leta pran kòb la, depite, majistra pran yo. Ou konprann? Men majistra a, yon ti bagay minim li ye, men majistra a ka pale pou nou tou. Tankou majistra anba a la, yo toujou pale pou nou, paske la nou se dezyèm seksyon nan Jeremi. Nou pa komin, ou konprann menm. E sou kont Jeremi nou ye, pou Jeremi ede nou, e pou majistra ede nou. Nou pa ka la kounye a, kote n ap pase la, sa nou gen la menm pou nou viv? Èske ou wè gen kote pou nou viv? Èske nou ka fonksyone konsa? Ou panse nou ka fonksyone konsa, e moun nou ye? Bon, mwen menm gen 5 timoun lekòl lakay fos. Yo pa ka al lekòl menm. Pa gen wout pou yo pase pou yo al lekòl. Ou Ale non. Pa gen anyen. Bon, Leta tèlman pa fè pou nou, menm kat elektoral nan sektè a nou pa genyen non bòs la. Yo pa fè kat pou nou, lè yo mande n kat, nou pa genyen. Lè yo vin la, yo pa janm ban nou l. Nou pa jwenn pyès, nou pa jwenn pyès, menm pyès nou pa jwenn la. Ok, ok.